Okey, okey, nou konnen kreyòl ayisyen se sak pase epi nap boule ankò pou yon lòt twazyèm titoryèl rada de son. Trè rapid nou pral montre nou kòman pou nou kite mesaj otomatik sou WhatsApp pou tout moun ki toujou okipe, kap dòmi, ki vle kite yon mesaj lè yon moun ekri yo, just pou moun nan pa inespere, just kite yon mesaj, whatever mesaj la pou fè konnen ke wap ekri l nan yon ti tan trè senp. So nap pati. Premyeman sa n gen pou n fè se monte sou Play Store, telechaje aplikasyon sa ki se Auto Replay for WhatsApp, trè lejè, ki pa okipe anpil espas sou telefòn ou. Ok, nap pati, kòm mwen menm te gentan telechaje l deja, nou pap pale anpil sou sa, nap avanse, nap avanse. So, se trè senp pou ou menm ki pat konnen ki aplikasyon pou te telechaje, pou ou kite mesaj otomatik pou WhatsApp ou se Auto Replay for WhatsApp. So, m ka kite l nan deskripsyon videyo a pou ka al telechaje l sou Play Store. Ok, nap pati. Nap pati. Ann ale la se Auto Replay for WhatsApp. Depi w monte sou Play Store, ann just tcheke. Kon ka wè l li te deja telechaje deja. Nou just ekri l, wè non an. Se Auto Replay for WhatsApp. Epi just ouvri l. La l te deja enstale jan m di nou deja. Epi n ap pase avè pwochen etap yo trè trè rapid pou n pa pran plis tan. Ok. Premyèman, nou wè e nou ka wè m ap vale saliv mwen, sa vle di li trè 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 sèk, tout bagay gen pou regle. So, nou wè auto replay for all message anlè, an ekriti nwa fonse. Premyèman, sa nou gen pou nou fè, nou gen pou nou kwoche l, lè l konsa li off, nou gen pou nou kwoche l pou nou on li. Nou pati epi nou klak, li off. Li on, sorry. Epi n ap avanse. La ou wè on user have to set the full message for replay all. Sorry paske aplikasyon sa se an anglè li ye, an anglè l fonksyone. Epi non an tou, depi sou non an ou gentan konnen se an anglè. So pou tout moun ki pa pale anglè, n ap avanse trè rapid. Nou pa gen anpil, anpil, pil detay ki ka koz ou pa konprann aplikasyon an. So depi ou nik monte sou li, ou fin telechaje l, monte sou li, ou ouvri l, ou parèt nan auto replay for all message epi w on li, epi w vanse. Gran, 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 gran ekriti ki fonse an vè lan ki se exclude group or contact, sa vle di pou tout moun ki nan gwoup WhatsApp, si w vle ou ka kite yon mesaj, si w vle. Si w toujou gen yon gwoup ki trè, trè enpòtan, tankou gwoup biznis, gwoup legliz, ou konprann, gwoup e komedyen, gwoup whatever. So, pou ou toujou okipe yon espas, ou, sa vle di ou gen yon pati, ou jwe yon wòl ki trè enpòtan nan gwoup la, ou gen yon lè ou pa ekri, ou pa prezan, ou okipe, ou just kite yon mesaj pou fè konnen ke ou pap ka ekri. Sa n ap pase sou sa ki pa trè enpòtan. Ok, n ap ale nan send below message if doesn't match keyword. Se la ou kapab dezaktive l paske sa se li sèvi avèk kle. Ou just dezaktive l. Epi ou ale anba nan key I'm using auto replay for WhatsApp. Epi ou peze ti kreyon an. Epi ou ekri mesaj w ap ekri an. Trè, trè easy. Ok. N ap panse. Pa egzanp, mwen menm m ap fè yon tès. Kòm se yon tès, m just mete I'm busy. Non, se anglè, sorry. Mete je suis occupé, ok. Se fransè toujou. Mete mwen okipe, m ap ekri w aprè. Ann ale. Mwen okipe. M ap ekri w aprè. Ok. Epi, pwen. Lè w fini ou ekri l konsa, ou ka ekri kantite ou vle. Sa w santi ki pi enpòtan, lè ou okipe, mesaj ou santi ki pi enpòtan, k ap fè moun nan pa dezespere, ou just ekri l, epi ou fini. Epi ou peze submit. Ok. La, ou kapab ekri kantite fraz ankò nan sin plis sa. Ok. Kapab ekri kantite ou vle. Pa egzanp, si m peze l la, li ba m aksè pou m ekri, pa egzanp, m wè la m gen dwa ekri, yon egzanp, m gen dwa ekri, salut, bonjour, salut, bonjour. Ok, epi anba ankò, ou gen dwa ekri, kòman w ye, m okipe. Ok, depan de sibkonsyans ou. Ok, so n ap tounen. N ap tounen. Epi, imedyatman ou fini fè etap m eksplike w la, epi ou just pa fè lòt bagay ke retounen imedyatman sou WhatsApp ou jis pou fè yon tès. Kòm etan done nou fini nan etap sa, etap tès lan avèk etap kòman pou fonksyone nòmalman avèk auto replay for WhatsApp la ap vini nan yon pwochen tutoriel. Ok, so n ap di mèsi a tout moun ki t ap gade. So tout moun ki t ap mande m pou m te fè tutoriel la pou yo. M resevwa plizyè mesaj. Ok, m di yo mèsi, m pote solisyon pou yo. Ou menm ki t ap gade videyo sa, ki potko enskri, sa w gen pou fè se subscribe oubyen senskleve oubyen abòne ak chanèl sa ki se Bon Jan Zen Lakay. Bon bagay. Moun ki t ap pale avè w la, li rele se Rada de Son. Epi, tchaw, n ap pati. Yeah, Plek plek, Rada de Son, yon freestyle, tande sa. Yo, sou yon beat shit. Mwen pral rap pou yo. Sa s on beat mwen kòmanse, e m pa menm ka fini li, m fè iti sa w panse. Fò ta konprann pou di li, han. San flit, san twonpèt, san pyano, san batri, san kè, san soprano. Sèlman yon klap, yon snare, yon kick fè m star. Lirik mwen rezime an powèt, nan chèche mo alanvè pou m ekri an vè. Pwen fò m se rap ak talan, bout moman feblès mwen pou se kri an vè. Mwen konn tout wonf ni defo li, san entwodiksyon mwen ka dekri lanbè. Depi w wè RAP a, m ap la, rap la, estatistik.